kote peyi Dayiti? Ayiti pa itil mwen anyen. Ah! Oh. Wi, doktè 50, wi. M ap kite peyi a. M ap kite Ayiti. Ayiti pa itil mwen anyen. Ki bò w prale? M prale o Meksik. Oh, oh. M prale o Meksik. M pa konsidere w pou kite peyi a non. Ou pa konsidere m Non, li pa bon, li pa bon si w kite peyi a. Sa k fè sa? Bon, anfèt la, ki lè w pral la? Gade koze, mesye. Nou menm Ayisyen sa, depi w tande yon moun prale Ozetazini, prale o Meksik, epi nou fou. Nou fou? Ou pa M pa nan fou non, m pa nan fou pou sa. So, mwen di w piga w ale. Egwi, egwi. M pa nan fou sa, machè. Ok, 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 sa va. Doktè 50? Wi, madam. Genlè bliye m. Kiyès sa? M pa konnen w non. Chaki, wi. Oh, Chaki! Mwen menm, ou tande m prale. Mezanmi! Ki bò w prale la? M prale o Mestik. Hein? M prale o Mestik. Wi, m pa ba w konsèy ale. Sa k fè sa, cheri? Yon jèn tankou w, gen travay la. Byen ke peyi Dayiti, peyi ki di anpil, men gen travay. Depi w chèche w ap jwenn. M se yon entèlektyèl, se vre, men peyi a di, Chaki. Oh, doktè 50, m pa renmen kote w prale. Men sa k pase? M pa renmen. Non, m prale, Chaki. Ou se yon entèlektyèl, se vre. M prale, Chaki. Gen travay. Èske se pa egri w egri de vwayaj mwen? Non, bonjou. Èske w enterese nan konbyen travay? W ap ban mwen travay? Bon, kisa li ye konsa? Men ki travay? W ap jwenn bagay w ka fè kanmenm. Di m sa l ye non, Chaki. W ap jwenn. Tout bon? Wi. Mwen menm se tankou se lekòl mwen fè, mwen menm. Ah byen. Ou tonbe daplon, doktè. Ou byen jwenn, li sa menm. Ou wè m gon direktè la, li te di m chèche moun pou li, bon, m gentan jwenn non. N ap tou fè. Enben, kisa m fè la? Tankou la, sa m fè? Al chanje w. Al chanje m sèlman. M ap al chanje w, m ap tann ou menm kote a. Kounye a pou w vini. Enben, mwen menm, m ap tann ou, m ap tann ou nan ti pwen kote madam dezòd la kanpe a. Oh, ok, ok, ok. Ou mèt byen chanje w. Paske direktè a. Men direktè a fre. M ap fre, m ap fre, Chaki. M ap fre, Chaki. Ok, ok. Chaki, m ale, m ale. Hey! Mesye, dat mwen Chaki di l ap vini, mesye. Li pa gen egri l egri de vwayaj mwen ki fè m pa ale, non. Gade, mesye, m pèdi, Chaki pa vini, non. Mesye sa ap tann mwen. Wouyy, se kòmè a kenbe m. Doktè 50, sa m wè la a? Men Chaki, nan lè sa Chaki. Ou di m te 3 èdtan kanpe Chaki. Non, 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 non. Sa m wè la a? Men Chaki, men sa pa, men m abiye. E pa w met kikit? Kòman sa? Non, non, soulye, soulye. Ki bò w prale? Nan biwo w di m. Se kote a, anba lavil yo vann mwen wi. Se soulye fi l ye wi, doktè 50. Non, li pa soulye fi. E konsa w pral nan direksyon moun yo? Pa fè m sa. Pa fè m bagay konsa tou, oh oh. Se achte m lajan m met deyò. E konsa w pral nan direksyon moun yo? Si w pral avè m, mwen menm. M konn kòman nou ye nou menm an Ayiti. M konn kòman nou ye. Ann ale. Kòman? Sa vle di depi moun pral nan biwo y al nenpòt fason? M konnen, ann ale. M konn kòman nou ye. Vakabon. M ap fè w jwenn sa pou mwen. Tande. Travay sa w ap jwenn nan. Epi w ap tonbe. Pa enkyete w. Travay sa, kenbe l, pa kite peyi a. M pa kite peyi a, depi w di m travay, m ap travay. Pa kite peyi a. Se la, se la. Ah, m pa bezwen pa bezwen rantre. Paske m alèz avèk mesye a anpil. E men direksyon an, ou mèt ale. Ale direksyon? Wi, sa se direksyon an. Mèt ale Chaki. M mèt ale. Se moun pa w? Moun pa m. Moun pa m, ou konnen Chaki. Ou konn kòman Chaki ye. Dakò, Chaki. Dakò. Bye, tande. Fò m retire, kenbe linèt la pou mwen, m ale. Ok, ok, ok. Ale linèt la. Dakò? Ok, ok, ok. Ou bwòdè anpil. Mèsi. Ok. Direktè! Oh, m pa konprann. Salye m salye w, cheri. Non, men fòk ou rele m poko menm pale avè w, ou gentan ap lonje lamen. Gen depi ou rive, ou pa nan lonje lamen, fòk ou rele m, m ap mete w chita dabò. Ok, dakò. M pa t konnen dirèk. Se yon moun ki refere m la a, se Chaki ki refere m. Wi. Ebyen, kisa k mennen w isi a menm? E, direktè, m ta prale o Mestik. Epi, yo refere m yon travay, yo di li pi bon ke Mestik, m rete. Men, direktè, m ale plizyè kote, wi. M ale Nouyòk, epi m vwayaje, direktè. Mwen menm, non pa m se Doktè 50. E m se nèg Mwen pral pou polis, m te ansyen senatè a tou wi. E kounye a la, m ta pral poze kandida ankò, yo di m yo p ap vote m paske yo di y ap angrese yon pati kochon, yo pa konn sa y ap angrese yo. E menm vann yo pa ka vann yo. Ou konprann? Yo di yo ap pran m ane a, m pa bezwen al nan eleksyon. M pa konnen travay la, kòman m ap fè l. Men kounye a la, ki bi menm ki mennen w vin la? Kòm m se yon direksyon lekòl, m se yon pwofesè lekòl, m fè kou nan inivèsite deta Dayiti. E m fè fransè. M fè fransè. Ah, matyè w ansenye se fransè? M se fransè m ansenye, direktè. Men nan konbyen lekòl ou gentan pase deja? M pase nan plizyè lekòl wi, direktè. Se tout kapital la nèt m ap fè kou wi. M fè kou nan tout kapital la, direktè. Anpil kote! Anpil kote, direktè. Bon, kòm etan done ou di m ou vin poze CV w, sa vle di pou travay. Ebyen, m ap ba w travay nan filo, sa w wè? A men direktè, mwen menm, ou pa gen inivèsite? Bon, nou gen inivèsite, men se nan filo a m ap ba w travay. M ap ba w fè fransè a nan filo. W ap ban m fè fransè nan filo? Nan filo m ap ba w fè. Epi direktè, m tou prè wi. Men avan ke ou konnen isi a, nou menm lè yon moun vin poze CV, nou toujou poze de ti kesyon avèk moun nan. Poze kesyon, direktè. Non, men mesye, silteplè, ou ka mete pye w anba pou nou, silvouplè. Dakò, direktè. Ou di poze kesyon? Wi, m kapab poze w de ti kesyon. Bon, bon. Pa gen pwoblèm non. Men, konbyen ane w genyen menm depi w ap fè, w ap ansenye? M gen 24 an, wi. 24 an nan domèn nan. 24 an. Ok. E èske ou kapab resite vèb être au présent pou nou, silvouplè? Vèb être au présent? Mwen pou sa, sa e jwe ap jwe a lespri m. Se yon gwo pwofesè m tou m ye, wi. Bon. Doktè 50 te gwo pwofesè nan kapital la. Tout moun konn doktè 50 nan kapital la, wi. Alò, m pa gen pwoblèm non, men kesyon m poze w la, ann ale avè l pito. Vèb être. Je suis, tu suis, il suis, nous suis, vous suis, ils suis. Dye! Konbyen zan w di pou gen w ap fonksyone? 24 an. Oh, ou mèt kaka? Non, ou mèt kaka wi. 24 an.